Ou pa bezwen ap fè foto w ap gade la se mwen, jèn jan, respekte li, aprann fè pòz foto. Dakò, byen fèt. Woy! Retounen. Pa enmède l! Bon si se pou sa nou fèk kare egri a pa foto lè m konn pral legliz. Sa w ko wè hehe sa w ko wè plip plip enhen e mwen k poste m bò flè a la wi se pou sa w fèk kare wè foto se bon m ap moutre n foto fanmi m nèt. Enben w ap savwa. Oh oh kòman w ta fè konprann ya sa se mwen e lè m ap kale frèch bò lakay mwen. Plede griyen dan nou sa n ap gade la se mwen avèk boubout la. Sa w di m la? Wi jan w tande a sa se cheri ak nan photoshoot fanm nan bèl vre mesye. Kot kleren ban m pran kou ankò. Men y ap sezi, bon sa n ko wè, sa rele pòz arenye, men cheri a, men sa rele pòz kafityè. Fanm nan bèl. Ou pa menm bezwen mande m si m sur foto w ap gade la se li, men kote l souri a. Fanm sa gon chenèt kanè boulis la. Nou menm nou pa chwazi kote pou n fè foto. Nou fè foto ni lè n lakay ni lè n nan lari. W ap gade la e nan lari a nou ye la, nou fè foto nou bliye bay blokis wi. Oh my God! Sa se mwen avèk parenn mwen. M gon vès ki koute m 70 000 dola sou mwen la. Pou di m pa t gon lòt foto kote m dwe gon vès ki koute 100 000 dola. Ok, men li, men li. 100 000 dola sa koute m. Vès sa ou wè la. Klasik sou mwen. Lè w wè m fin mete l, w a fre, w a fre pa w pa pase mwen, men li. Tankou pan. Men yon lòt pi bèl pòz foto m manke bliye. Pòz sa rele branka krazi bòt la. Lè w tande madanm mwen bese atè pou l fè pòz foto sa sou konn chen k ap pipi. Pa gen ti foto k soti bèl konsa. Sa se foto kote m fè madanm mwen sipriz. Gen lòt foto m ap moutre n toujou. Sa se foto ti sè m nan. Ou konprann se yon fat li ye. Nou ka wè sa. Sa se foto e ti medam yo ki sou lakou lakay la ki konn vin pale avèk ti sè m yo. Bon men ti frè m nan li menm sa se dan dan dan. Krazi bòt la sa se gran frè m nan k Sendomeng nan, ensi de swit. Sa se papa mwen avèk manman mwen n ap gade la k ap fè foto. Moun yon seri de bèl moun men yo sa e ti sè m yo konprann k ap fè foto bagay sa yo. E sa se granma mwen men ni konprann sa se granpa mwen. E sa se mesye sa n ap gade ki gen vant lan sa se li menm ki avoka nou. Konprann men fotograf nou m pa ta ka pa salye fotograf pa m mwen salye w sa se lè m ap fè spò e sou lakou a bagay sa yo konprann. M te nan karate tou konprann sa e kèk mouvman yo te moutre m pou m fè bagay sa yo. Sa se mwen menm madanm mwen konprann avèk yon ti sè madanm mwen tout bagay sa yo. Anpil foto anpil foto konprann sa yo sa yo lè m sou bannka mwen bagay sa yo m pral pran plezi mwen tout bagay sa yo se madanm mwen l fè ti foto anvan l sòti tout bagay sa yo konprann. Lè m monte sou chèz mwen, m fè kèk ti foto, ensi de swit. Bon bagay nèt. Tonde regle! Pa enmède l! Pa enmède! The best comedian, comedian, Blague numéro 2. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Many. Alò san pèdi tan m panse nou tout te konn mennaj mwen an wi sak renmen souri a ok li toujou gon ti perik nan tèt li e vwala li menm ki di m konsa bon e ke nan dènye nivo la li wè grann li ap plede gade l mal li di l gen mennaj grann nan ap plede panse e l ap plede fimen pou l pase strès li manman l li menm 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 Se fè spò, li di konsa ti sanzave k renmen avèk li a, fòk li konnen li, si li pa konnen li, l ap bat fè de fason pou li ka atake mwen menm m ap pale w la. Sa w di m la? Kounya la, granmoun nan l ap fè spò, l ap fè spò de fason pou l ka vin atake mwen. W ap gade la, sa se li menm k ap fè spò. Adje! Men granmoun nan, men granmoun nan k ap plede fè spò mezanmi sou non mwen de fason pou lè m vini pou l ka tou ratrap mwen. Bon, bagay la vin ap ban m pwoblèm, m oblije al nan plaj, gade mwen bò lanmè a, m ap fè ti pwomennen mwen bon degre m fè yon ti kouche bò lanmè a, e m ap swiv lanati, bagay sa yo. M deside pou m ale vre, epi konsa vre, m t ap fè yon ti manje pou m manje anvan m pati, e mwen la k ap fè ti manje. Atansyon, m ka sot tonbe wi. Pwèt, pwèt, nan tèt, m sot tonbe vre menm. M oblije antre anndan kay m al panse. Epi m ekri demwazèl la, m di, bon, e jodi a m ap vini wi, etan done ke m ap pral laba, m gon patnè mwen, m rale tèt mwen, m di konsa, e ban m yon bèl tchas, li ban m yon bèl tchas, m met bagay nan pye mwen, trap de, rapid, vit, m mete bèl ti rad mwen sou mwen, m ap moutre w kijan m ap fè ti videyo anvan mwen ale kay mennaj mwen an, bagay sa yo, sa se mwen w ap gad la, grazis la, nèg la fre vre, ton kribòt la. Epi m gentan ap panse avèk machin nan k sou lakou a, men m pa konn kondwi li, se yon dènye vèsyon l ye. Anpwen machin ki sou lakou a, w ap gad gaz la, e piske m wè gon pakèt levye, bagay sa yo, m pa konn kòman yo kondwi l, m oblije pran ti bisiklèt la, men bisiklèt la, men gaz la, krazis la, e li avè l m pral pran wout la. Bon, m pran l m pati vre, pop, m rive nan wout, m pran pàn, m kòmanse ap ranje l, ranje l, li te gon pàn derayè. Yon ti pàn derayè, e pa yon bagay ki difisil. M gentan ranje sa trap depi m rive sou lakou a, e papa l byen resevwa mwen, souri, l kontan wè bofi l, epi m gade m wè yon ti frè l k ap dekwat ki te vin sou yon machin. E misye gade m nan je fiks, li di, o sa k gen la bòdò nan lakou a, ras gade ou pa konn koupe cheve? M di l wi. Epi menm kote a m ale, te gon pèl sou lakou a, m gentan koupe cheve l pou li. Men gon ti sè l, ha myèl, sa pa vle wè m, l ap pede gade m, l ap fè, humm. M gentan pran fi a, boke l, m ap fè ti vire sou lakou a, bagay sa yo. N ap fè ti dyaloge, bagay sa yo, m pran m di l m renmen l anpil, tande sa l di m non mezanmi. Ale lajan pa ale mwen santi non. Se pa avèk lanmou m achte medikaman. Èks mwen te renmen tout bon vre. Bon, m pa ret sou chan l t ap chante mwen an. Pandansetan, te gon matant ki sou lakou a, yo ba l yon manje, m wè l pa vle manje. M poze l kèlke kesyon, m di l kisa k fè l pa vle manje a. Alò li reponn mwen, li di m se mari l ki kite l. Kounye a m di l, enben kisa l te fè mari a ki fè l kite avèk li? Men jan l reponn mwen. Mwen menm ou wè la se pa pou bouzen non mari m kite avè m. Ou te mèt pale. Mari m kite avè m poutèt mwen twò lèd. Ou sa ekilyema. Paske se lèdte a. Depi tan li te avèk mwen li pat wè m lèd kounya pandan l wè m ap antre nan granmoun mwen vin lèd li kite avè m men se pa pou bouzen l kite avè m e poutèt mwen twò lèd. Pandan l ap esplike m istwa konsa epi m gade m on ti pwent pye k parèt anba pòt la, m wè manman madanm mwen k fè on ti souri ban mwen, li di, Hey, vin pale w non, m te kite on ti espageti sou tab la pou ou, vini non. M pa fè ridikil, m di matant lan eskize wi, m ale men sou tab la, m ap manje ti manje. Spaghetti a gou, ey fwenk, li te cho, m boule, manman fwenk. Men bagay la, men li. Wouuuh! Mwen boule, m boule! Enben, apre spaghetti a, se konsa yo te tou ofri m yon ti bwason. W ap gade la, sa e mwen k ap dekrete bwason an. Bwason m pran yon gòje ladan l epi m gentan santi m alèz. Sa e mwen k ap ri la, bwason an bon anpil, mezanmi. Mwen fin manje, m di moun yo mèsi, m soti sou lakou a, te gen yon radyo, e m konekte bluetooth mwen, m kòmanse fè mizik. Sa e ti frè yo w ap gade k ap danse la, ti frè madanm mwen. Nèg konn danse dwèt. Men m pa kache de di w papa madanm mwen tèlman kontan l mande pou l chante. Sa e papa madanm mwen ki t ap chante la men ni. Gwo bizou pou tout medam yo, epi gwo big up pou tout ti mesye yo, e super fan mwen yo, pran moun ki toujou kòmante, moun ki toujou pataje, e alawonn baradè, nou tout nèt, gwo big up pou nou. Enben men videyo a, pataje l, flanke l nan gwoup, lage l yon lòt kote pou plizyè moun kapab wè li, pran konsa ou ede m fè travay la vanse pi lwen. E se dènye jou si nou wè moun yo manke pataje, m konte sou nou. Mèsi. Enben ok, bon bagay, yes! Ton deregle! Pa enmède l! Pa enmède! The best comedian, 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 comedian. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Many, kòmandan bwa bwa. Fèt Nwèl, an nou fè pataj.